A genou d'lon anje, Bishop Gregory Toussaint, pat kapab kontrole emosyon la. Apre li te fin organize yon mash nan divers peyi, pou peyi d'Haïti, kritik yo, mèdam matmozèles et mèsyè, yo pat piti. E fò gen fiel wè pou kampe, a koze an pil konfret abdi. Me sak pral plis etone ou, se deklarasyon prèd si la, he, Sakta di sa, mi sipote paste a, e non selman sa tou, li foye gro mesaj bay tout ungan an peyi da idzi ak resmon dla. Rale chenzo, fou ko zami enfo pa ou rentre la kay ou se yon plezir, nou pral barou dosye si la nan bonti ma mit, san retire, e san mite. Bonjour, bonsoit tout mouni ki janou ye, ankayon lot fwa mabdi ou mersi. Mersi pasko fèn kofyans pou nou enforme ou, mersi pou fidelite ou ak pasyans ou, mersi pasko like, mersi pasko abone, mersi pasko pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil. Ankoyon lot fwa, sou fèn k tombe sou chanel la, pa ezite, aktive kloche notifikasyon pou la, pou pa rate oken videyo, zami pa ou fuko. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont nan jou pase ou. et compte ça qui c'était même là mais merci à chaque fanatique qui t'a commenté réponse là c'est l'ombrage en partie crack pour nouveau compte nous, nous gagnons mon lever tout monde sans pas faire aucun bruit moi lever tout monde sans pas faire aucun bruit chaque matin pas hésiter qui l'élément de réponse par là dans commentaire là ça en fait nous plaisir en pile en pile Mèdan matmoazèl zè mèsyè, jè kèm te anonsè ou, paste Grégory pat kapab kontrole emosyon lè. Apre yon kokèn chènmash ki te fin organize nan peyi d'Haïti, dosye sa pasispan fè pale anpil, anpil kritik a goch a doat. Pret si la, pral fè gro deklarasyon sou dosye sa. Mwen invite ou, tende ak anpil atansyon, e mbral pèmè tou kompran. Chèm yo, malorozman san Haïti, Ouais, au fin de fait, t'es est a là, gros polémique quand t'en crie ça dit, monde qui a la tête là, c'est folie, président, bien, y passe l'autre pasteur, même saisie, ouais, ça, même saisie. Ma presse sur les réseaux sociaux, -so moi, l'autre pasteur, qui jouer yon pasteur, pour être qui ça, parce que pasteur, bon, il fait des dépenses, de de pour créer une mobilisation pour aider ses si préconsciences, et vous, vous savez, me saisie, yom, on va ça. On s'en va ni protestant t'es doué fait. Ni catholique, bref Même, ou, gagne, ou, de rassembler toute bande semprèle, qui existait. Oui, comme si, toute, grand pile, bande semprèle, dans toute la tibonite, toute zone, l'éogane, toute Jérémie, rassembler, ou. Mais, couler, ou, sou, c'est couleurs rouge, couler, noir, tout le monde prend la rue. Même pas quatre ans mais, ou, pour dire, mes amis, tant pis, bye, Haïti, au Il était de fait comme ça. Effectivement. Non, ça, pays d'Haïti, trouvé là. Mpaka nou diskisyon ansama vek frem nan. Pal la pi bon ou biye pam nan pi bon. Map ese pou velyon bagay. Pou velyon bagay sou fatra. Pou velyon bagay sou manje nou baka manje. Pou velyon bagay sou lop mn kap toupizi nou. An. Non manche. Mpaka nan hipokrizi sa. Donk, malgre diferans ki genye antro nou, mwen men ansama vek frem nan, Mwen suppose jwen yon entente. Mwen pa kap kritike freya ki deside fon mobilizasyon. Map dil pa bon se konsa pou lte fet non. Dok map cheche kote ki pozitif la, e bi pou nouwe koman nou kapab kolabore pou nan avanse paske goun situasyon ki difisil. Si mwen pa mette diferans pa mwen de kote, pou ke mwen kolabore ansanm avek lot la, koman pe yapra lfe soti nan salye ya. E se la fre se se bieneme pou we, hipokrizi pap fini nan pe yisi la. Pendan nou chak ap batay pou interè personel nou, pendan nou chak vle fe we se pam nan ki pi bon, epi nou chita lan ap di, se zot ki pa vle we nou. Zot pa vle nou mette tet nou ansam, tandis ke nou ge kapasite ak konesans nou el, li pa vle nou mette tet ansam. Pou ki sa mwen menm, m, même, m pa ka supporte proje pa fre a, fre a pa ka supporte proje pam nan. Pendant nous mettons la différence de côté. Faut que nous comprenions, Peppa. Ce n'est pas toute décision que nous ou d'accord ensemble avec elle. Mais faut nous ou la capacité pour collaborer, pour que nous soyons faire des choses de l'autre façon. Fok ke nou ge kapasite pou ke nou kapap chita ansam pou nou kolabore pou nou mette poen sou iyo Sa ou e ki pata sipoze fet kon sa ou vi ni ansam avek ide pola nou kolabore ansam Ou vi nou di sa pa bon, sa pati sipoze fet, se sa te sipoze fet, pa jom ganyen kap regle E pandan nou reten ap fe diskisyon pam bi bon, pam bi bon E pi moun ap di kon sa ki pavle pa ou e nou an, li mem la pran piye sou nou Les catholiques ne peuvent pas seulement mobiliser nous par procession, par ouassement. comme si toute l'église là te fait seul, ni en Haïti ni à l'étranger, pour faire même mouvement ça yo. Parce que si vous dit' comme ça, pas de problème, nous mettons ensemble avec les chrétiens, nous faut un soulèvement général pour nous dire non, pour nous faire international la comprendre, nous dans le pays d'Haïti, il a pas qu'à choisir, de faire n'importe quoi, prendre des décision. Pendant que nous voyez le message-là, nous faisons seulement tout nous responsabilité nous. Mais pour ça, il faut que nous acceptions souffrir, il faut nous acceptions de mettre la vie sous table. Pendant que nous chute de la l'international c'est eux-mêmes qui nous, nous manger. Pendant que nous avons critiqué l'international, c'est nous qui avons besoin de santé. Nous avons l'occupation, mais ça ne pas empêcher de faire un service. Hmm. Parce que nous positif, positifs, Frère Maxime. Malheureusement, nous si avons dit positif. nous sommes et qu'on critiquons, et Vous vivons. Même sans division. Hein? Même si nous li fait un impact positif, ou chercher un impact positif, la, intérêt personnel, et s'en e, vive. Mais c'est tout le pays qui a de mobiliser autour de la parole de Dieu pour que même l'impact là continue de faire dans le pays d'Haïti. Parce qu'au fond qui s'allier, nous sommes des prisonniers, nous sommes des esclaves et nous ne rendons pas compte que y, moun, qui nous des esclaves. L'on vit parler, il faut qu'il y ait de 50 gouttes. Ils font des gens pour que sur tous les médias et réseaux sociaux pour que une seule parole, parole parler. Mais au fond, tout le monde vit dans la misère. Sou si moun apif kounye apou ke ou di, finalite, moun menm kon politisyen, ma ton moun prezident moun pran pouvo apoun chanj yon peyi. Sa... Pap chanm nye bagay kon sa. <laughs> sa pap ka fet. Sa kwa lgen, ki sou pran chanj yon la. A yon. Se ne bi si kounye la yon moun ki reme peyi ou. Ou dwe apren mobilize, mobilize le fos, le resous pou ke la pe, pou ke l'unite toune d'abord nan peyi yon freman. Eksateman, dok, tout anton nou pa ini nou. tout otan pa ge unité antre nou, pa jom ganyen kap regle, pa jom ganyen kap kabab fèt tou. E mèdou mèdou ma mwazèl se mèsyè, yon nan bagay ki fò wè mwaj sa bay plis problem, se passe ke nan peyi da yisi, nou gonvye mentalité, nou tout vle chèf. Lan si nou tout vle chèf la, nou pa aksepte yon moun ki konè wout la, mènen nou. An preyon ekzamp. Si m ap soti kwa de bouke, padan m ap soti kwa de bouke, epi, mwen prale delman. Si ke, mwen prale delman, 19, genye de posibilite. Soa, mwen pase pa ka foun ayopor, swa mwen pase pa del matran dwa pou mwote timon nan. E pi, le mrive bo l'ekol Saint-Luc-Gonzague, mwen kapab rentre an da. Sa se pou moun ki kon wout la. Kon sa tou mwen ka pase depi bo komisaria for Dimanche, mpase nan 31 pou mal soti nan 19. Tout sa se posibilite. Konsa tou mwen kapab pase mayigate, mwen monte bo Ministè Santé Publique pou mal soti nan 19. Dok, chaje posibilite. Men si m ap soti kwa de bouke, mwen brale del ma 19, mwen pa kon wout la. Si m pa kon wout la, mwen di yon moun pou l menem del ma 19. Padam di moun nan menem del ma 19. Si moun moun nan fe a goch, moun pa ka dil non se pa oud sa pou l fe, se la pou l fe. Si ke moun pa konen oud la, fok moun aksepte moun ki konen oud la, menem. Moun pa ka abdil se la pou l fe, se la pou l fe, se la pou l fe, ta diske moun pa konen oud la. Ou bien moun abdil tou fe la, se paske mte tan degon moun ki te di se zon sa pou l fe. Mem si l pase non oud ki pa bon. Eh bien, le a passé m'a mais qui côté route là, bon Et c'est à partir de côté passé, ça va le permettre de gagner plus capacité à connaissance pour me connaître, l'embral tel côté, si je dans tel route, mais qui difficulté qui gagne dans route là. Mais si je ne pas quitter l'autre là, je passe l'autre. Eh bien, qui ça ce qui le passer La décourageance avec même Nou pap chanm rive, nan pete diskisyon, kapap gen batay. Emi se sa wik pase nan peyi da iti freze se bien eme. Gon seri den moun nan peyi ya, nou tout vle chef. Tout moun vle chef. E ki importans yon chef genye, leke li san solda. Ba moun si li mye. ou pas qu'un chef, sans que ou pas solda de soldats d'ailleurs. Quand vous arrivez, quand quelqu'un vient lancer un mouvement, il faut qu'on accepte de marcher derrière. Il faut qu'on accepte de pousser, rêve ça. Il faut qu'on accepte participer pour que l'objectif-là soit capable d'arriver à réaliser, pour que le projet capable d'arriver à réaliser. Premier sor fè ou vi nou di nou li pa bon. Pendè ou di li pa bon, tadiske ou mèm ou pa gen anye a proposè. Tè mèm bè wè. Oui. Pendè ou vi nou di palot la pa bon, ou mèm ou pa gen anye a proposè. E sè nan sa wè, oui, pep a isye yon prè. Gòsè ri de moun, kap pou ve gagèm nyo tout la sèng jounè nan la republik. Sa vina an pojot di li pa bon, sa pose yon aksyon di li pa bon, tout sal fo di li pa bon, me ou menm ki le wap vina yon. Ou pase tout an selman ap kritike, ou pase tout an selman ap nouri an seri de esprit negatif sou peyi ya, moun pa gan yon ap propose de pozitif. Do koun ya la, lek ouge mentalite se mwenk pou chef, Sa ki pral pase, wap e chwe. E medan matmoazel zemensye, goun goun moun ki kampe, yop kritike, yop pap edo avanse, e goun lot ekip li mem, kap chwazi rentre nan sa wap feya, rentre l rentre ya, se proje ke o te genyan ki atirel. E l el fin rentre, se pa travay li pral travay an san ma vaw, pou pemet ke, projet à réaliser. Mais entrer, entrer, c'est pour que les capables viennent chef. T'as bien, oui. Si moun qui campait, catégoriquement, qui dit non, il n'est pas bon. Parce qu'il n'a pas trouvé une position. Gongout l'autre équipe qui a faufilé, yo, est rentré en bas. Vous. Et là, il est ce c'est pas ça qui t'attire, attiré. yo. prêt à l'aider pour que vous le réaliser. Non, non. Mais il est venu à toute l'idée de tête. Vous, si ce n'est pas moi, qui pour n'en tête en l'air, et eh bien le pape Fonpaio est venu avec toute l'idée pour écraser le mouvement dans le Et qui il est convaincu tout, frère soeur bien aimés pendant que ce projet PAULA qui t'a attiré, pour que tu participer, pour te tu fasses des choses positives pour pays, le pays, mais là il est venu, il est tout venu ensemble avec PAYO, il a essayé d'écraser PAULA pendant qu'il fait partie du groupe qui travaille là ils a boycotté Paola pour faire pa à passer. Qui côté de Brali ne pas ce qui est fait, non de gens sais pas qui est fait. Et frère, c'est ça, bien aimé, comprenez bie, bien. Dans cinq 5 personnes qui mettent tête ensemble pour réaliser un projet, attendez bien. Cinq si 5 personnes qui mettent ensemble pour réaliser un projet, chaque petit projet Paolo n'a pas Yo pa chwazi pou sel ide ki an le a pou ke pouje a kapab realize. Men chak moun wè se mwen k pou ta fel. Ebyen koun ya la sa ki pral pase, chak gren moun sa yo pral fome yon ti goup paske yo vle se mwen mèm ki pou chef. Ebyen nan se mwen mèm ki pou chef, lo fin fome ti goup pa ou la pou kontre kare lot la, Même les gens qui après beau la même action ça. Et c'est dans ça, oui, frère et sœurs bien-aimés, ou pays d'Haïti vient gagner toute partie politique ça. Son parti politique qui était lancé, et bien c'est ça qui en l'est L'autre a dit, et il n'y pas quitter ça, bon, je moi-même mon chef. Et bien, un de parti politique politiques là, bon, l'autre si quand a créé, l'autre c'est même l'autre parti politique prend naissance pour que les mêmes y calider. Pas de pa problème. ou fin l'idée met mettre même sortir, faire, et bien, tout l'autre qui est en bas, il va continuer à créer, petit, ti petit, ti petit, et puis à nous tous camper en place parce que nous tous voulons chef, chefs, mais pas un soldat. Si nous tous campons en côté, nous tous c'est officiers. Qui est-ce qui va es le passer, l'autre l'autre? Qui est-ce qui va l'exécuter? Pas de chef sans soldat. Pou chef la genye tout respect ke l merite, e bien, li gon ekip soldat ke lap dirije. Fos soldat sa yo, respekte tout regleman yo. Lèl di yo A, C, A. Lèl di yo B, C, B. Men sa pa vle di soldat yo, pa ka fe ide yo pase. E defwa genye de desizyon, ofisye akon pran. Desizyon l pran, li pan avantage yo. La décision prend, il fait mal. Mais ce qui passe, il fait mieux que pas parce que ne pa pas que les troupes la crasent. Il a des prestations, il a dignité dignités, il ne veut pas que les gens en bas. Il a mis le sous cœur il a continué à suivre le chef la, pendant qu'il a conseillé pour que nous puissions nous et non seulement ça, vider les contents entre nous pour que le travail soit bien fait. Et c'est ça qui pa gen la caille. Si se pa mwenk pou fel li pa bon. Donk freze se bien eme. Lè ke ou vin rive nou ka fou tout moun vle chef. Si se pa mwenk pou fel li pa bon. Ebyè kounya la nou vin kon ekip chef nan peya ki san vizyon. E moun kap suivi ou a vin pi mal pase yo tou. Pase si ou men moun ton san vizyon. Ou vini. Ou pou ekip lot ou mette an baw, rapidman lot la tou, lwa chef li monte nan tet li, pou al pou ekip lot ki san vizyon pou l mette deyel. E nou kapabwa goun seri de pati politik nan peyi da iti. Pati politik sa ou freze se beneme, yo pa goun ken pepinye. Yo pa goun ken pepinye, se kom si pati politik la rezume ansan avek onsel gren moun. Sa k pase? E bie, moun sa, son kotel te soti. Dans le groupe. Dans groupe qui sort, pas décidé de supporter l'autre. La. Et pas oublier, frères et sœurs so bien-aimés, <laughs> ou capable de discours politiciens dans pays d'Haïti, tout ces même. Tout ces même. Eh bien, tout c'est un seul côté, oui, on C'est un parti politique, oui, qui vient tout ça. Et des fois, groupe-là qui craze, oui. chak moun al fèt si pati pa yo a, san seman vek menm proje a, ri. e sak fò wè diskou yo pa chanje, paske tout se menm proje a, se kopi, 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 nou te koman san seman vek moun proje, mwen pa deside supporte moun ki an tèt la, mwen preferè al fèt si goup pa moun, e bi lèman al fèt si goup pa moun, se menm proje sa mprè, mvin ekspose devan ti si goup la, Dans ce groupe là tout bon gringel a à les comprendre Et bien là le montait ce groupe C'est avec le même projet Tout politicien en dans le pays d'Haïti Toujours dit on sait le bagaille La bataille continue Madame qui bataille je ne sais pas <laughs> à la traque pour la Haïti Donc frère c'est ça bien aimé Et de jour en jour après Les gens qui sont venus Ils sont toujours Parce que ça qui passait que je suis sortie dans le premier groupe là Moun m pral met an bam nan, m pap chache moun ki gen konesans, ki kapap bom yon ide, m pa bezwen. M bezwen de tet mare, m bezwen de grozotey, m bezwen de moun sot, kap suiv mwen je fèmè, tout sa m di yo se sa. E defwa frese se so, biene men an pati politik yo, nou kon wè genye yon responsab, men goun dezyem grin ki vreman pwisan, lè la palot, ou santi e eh bien li gen bagay an dedan lè. Antre yo anko. Antre yo. Ou fre se sebyen deme yo fe komplo yo touye l. E le yo touye moun sa, ki sa yo kon fwe, yo pren kadaf la pou fe politik pou dou, se moun ki nan gouvernman, ki asasine gren moun sa. Donk, se paske nou tout, ge foli chef nan peyi ya, ki fe ke nou rive nan kafou sa. Donk, menan matmoazel se mesye, apre mwache la fin fwe, goun lot dosye pou komprende tou. Pase ke, Gan pil moun nan peyi da iti ki di ou Ge an pil moun ki nan sekte vodou a Ki di ou konsa ke Pou sa l'eglis fe nan peyi da iti Monshe, moun sa ou pat sipo ze egziste Zan set yo se vodou et setera Pa ge problem Me fan kompren nou se ke Ni vodou Ni le krisyanism Tout fe peyi ya mal E na ka foun nou rive la, se pa sa yon dey supose ap pale. Oui, vodou se kil tim, me, on bagay pa kakil tim la psempe. On bagay pa kakil tim, wow! me, on bagay pa kakil tim la psempe. La police nationale prend grande disposition pour mettre sécurité dans le pays. Nous avons une chaîne de mariage, la population avec la police fait. Ils ont lancé l'opération Bois Calewash Maman. Gaïe, caca